Hello guys, mwen espere nou anfòm. Jodi an nou pral fè yon videyo kote nou pral eksplike ou kòman ou kapab fè retrè sou Petronpay ale dirèkteman sou crypto market. E videyo sa nou pral fèl pa le fèt ke gen yon zanmi ki te mande nou kòman nou kapab edel nan sans sa. Donk jodi an mwen pral konekte sou Petronpay mwen, mwen pral fè retrè sou Petronpay pou ale dirèkteman sou crypto market, nan fason pou m kapab montre nou kòman tramite a fèt. Fòk mwen di nou nan moman la, pa rapò a jan monè Bitcoin an ap monte, yo te deside pou moun fè retrè chak premye ou 15 nan mwa. Oparavan ou te ka fè retrè nenpòt lè ou vle. Men kounye a, pa le fèt ke to Bitcoin an li vrèman ap elve, yo tyen aske moun kapab fè tranzaksyon sa yo chak premye e 15 nan yon mwa. Donk jodi an nou pral fè retrè pou nou kapab montre ou kòman sa ye. Jan m toujou di nou an pou kòmanse, ou menm ki gen laptop, ou gen telefòn ou, let's go, ann konekte ansanm avèk mwen. Nou pral konekte, m pral montre nou kòman nou kapab fè tranzaksyon. Ou menm k ap use crypto market. Ok, la li mande m kòd 2FA, mwen pral mete li pou m kab konekte. Ou nan ka pa ou la, li gen dwa pa mande ou, si toutfwa ou pa t aktive opsyon sa. Pa bliye ou menm k ap gade videyo a, si sa pa deranje ou, si ou twouve li posib pou abòne avèk nou, fè l nan fason w kab toujou jwenn rès videyo nou yo. Ok, yon fwa nou fin konekte, tablo de bò an parèt konsa. Ou menm k ap use Petronpay ki gentan konnen kòman pwogram nan ye, se si e sèten ou gentan konnen tout enfòmasyon sa yo. Jodi a nou pa pral montre ou lòt meni, lòt opsyon nan Petronpay, sinon ke nou pral montre ou kòman ou ka fè tranzaksyon. Ok, donk jodi a nou gen kantite kòb sa a, nou pral retire, n ap retire tout pou nou kab montre ou menm kòman li fonksyone. E konsa ou menm tou w ap kab konnen kòman ou dwe fè l. Sa se kantite kòb nou genyen. E men kantite kòb sa nou pral retire l jodi a pou nou kab montre ou kòman sa fonksyone. De fason pou nou kab wè byen. Ok, la. Ok, kisa nou gen pou nou fè kounye a? Nou pral nan opsyon finansye. M pa konnen nan ki lang ou genyen Petronpay ou a. M pa konnen nan ki lang ou genyen aplikasyon an. Sa ki enpòtan, ou pral nan opsyon finansye. E si toutfwa ou gen difikilte pou konprann, pou wè ki kote nou ye, ou pral nan opsyon lang, enben w ap chwazi youn nan lang sa yo ki fè ou plezi. Youn nan lang ke ou menm ou santi ou alèz pou kapab konprann tout ansanm opsyon ki genyen nan pwogram Petronpay. Nou prale nan finansye. Nou pral montre ou kisa ou dwe fè. W ap klike sou finansye. Lè ou klike sou li, l ap ba ou 3 meni sa yo. Li ba ou ekstrè, depo, retrè. Nou prale nan opsyon retrè. Ok. M vle nou wè l byen ansanm avèk mwen. Men ni. Nou klike sou finansye. Li ban nou 3 eleman sa yo. Ekstrè, depo, retrè. Nou klike sou opsyon retrè paske se retire nou pral retire kòb. Ok. E kounye a la, li ban nou fenèt sa. Nan fenèt sa, kisa nou gen pou nou fè kounye a nou menm? Avan menm nou kòmanse, jan m sot di nou talè a, Petronpay nan moman li tyen aske nou ka fè retrè chak premye oubyen 15 nan yon mwa. Se sa k fè yo ban nou ti enfòmasyon sa. En raison de la forte volatilité du Bitcoin, les paiements de retrait seront effectués tous les premiers et 15e jours de chaque mois. Ok? Donk, yon moun ki rive nan etap sa pou pa genyen oken pwoblèm, pou pa di ou pa ka fè retrè, non. Se enfòmasyon pou nou toujou gade. Ok, kisa nou gen pou nou fè kounye a? Nou pral klike sou opsyon faire un nouveau retrait. Ok, chak fwa ou rive la, ou oblije klike sou opsyon sa. Avan menm nou kontinye, nou pral montre ansanm retrè mwen fè pou nou kapab toujou wè verite yo. Ok, pa egzanp, nou kapab swiv ansanm avè la, m te fè yon retrè de 110 000, 163, 100 000, e chak retrè sa yo, yo pran yon ti taks. Premye retrè m te fè a, yo te pran 11 000, yo pran 16 000 sou sa, yo pran 10 000, donk, se toujou konsa, depi w ap envesti, ap toujou genyen ti taks w ap peye. Donk, nou pral klike sou opsyon faire un nouveau retrait. Nou klike sou li. Ok. E otomatikman nou rive nan pati sa, li ban nou kantite minimòm nou kapab retire a. Kantite minimòm nan se 25 dola. 25 dola. E nan balans mwen, mwen genyen 60 oubyen 62 dola. Ok. Minimòm nan se 25 dola, nou gen 62 dola. Enben nan espas sa a, nou pral ekri kantite kòb nou vle retire. Nou pral ekri ki kantite kòb nou vle retire. Nou di n ap retire 62 dola. Nou klike, nou mete 62. Nan espas sa a ki se pòtfèy la, pòtfèy la m pa. Nan espas sa n ap gade a la ki se direksyon pòtfèy mwen, se li k pèmèt ke kòb mwen pral retire la, li prale dirèkteman sou kont kripto market mwen. Donk, ou menm ki pa t gentan senkwonize kont ou a, nou ka toujou montre w kòman pou fè sa. Donk, li enpòtan, se sa k fè kòb mwen pral retire la, li prale dirèkteman sou Crypto Market. Li pa gen pou ale lòt kote ankò, sinon ke sou Crypto Market. Ok? M panse l ap pi bon si m fè l nan yon pwochen videyo pou m montre nou kòman pou n kapab fè sa. Paske m pa vle bwouye nou nan videyo sa jodi an la. M pa vle bwouye nou. Ok, touswit, m pral fè yon videyo. M ap lage videyo sa yo ansanm pou n kapab gade e pou n kapab fè yo byen fasil. Ok? Yon fwa nou fin mete montan, kantite kòb nou vle retire a, nou klike sou opsyon faire maintenant. Ok? Men ni, nou klike sou li. Nou gentan asire nou kantite kòb nou pral mete a, li ok. Nou asire nou kòd pòtfèy nou an, li ok. Kòm mwen menm pa m nan gentan senkwonize, m te gentan mete l deja, tout bagay ok, m pa bezwen chanje anyen. Men ou menm ki potko genyen l, ki potko konn kòman pou fè l, m ap fè yon pwochen videyo touswit, m ap lage l, epi pou m kapab montre nou kòman pou n kapab mete li. Yon fason nou pa gen okenn pwoblèm. Let's go. Kreye yon nouvo videyo byen rapid pou nou. Otomatikman mwen fè l, nou wè kantite kòb mwen te genyen an, li diminye. La m pa gen 62 dola ankò. Ok, men ni, mwen gen 0.22 dola. Otomatikman mwen fè tranzaksyon an, kisa ki vin parèt kounye a? Mwen gen posiblite pou m cancel li, si toutfwa m pa si de enfòmasyon ke m te bay yo. Ok? Nou wè sou tranzaksyon sa m fè a, yo pral pran 6.20 dola. Oubyen, men ni, pòtfèy, nimewo pòtfèy mwen tou monte, m pa t oblije afiche l. Nimewo pòtfèy mwen tou monte. Kounye a, otomatikman, m fin fè tranzaksyon an, kisa k pase kounye a la? Yo voye yon mail pou mwen. Mwen pral sou email mwen, m pral gade sa yo voye pou mwen, yon fason pou m ka konfime tranzaksyon an. Ok, nou ouvri bwat email nou. Nou ale, nou pral senkwonize email nou pou tout email yo monte byen rapid. Epi nou pral montre w kote ke yo voye yon email pou nou konfime tranzaksyon an. Amezi nou pa konfime tranzaksyon an, li poko janm fèt. Ok, PetronPay konfimasyon, men ni nou ka pran nan la, mwen pral ouvri l, PetronPay konfimasyon, men ni. N ap ouvri li pou n kab montre w kote ke yo voye yon mail de konfimasyon pou nou. Chak fwa w ap fè yon tranzaksyon, w ap fè yon retrè, y ap toujou voye mail sa pou ou pou fè, y ap toujou voye mail sa pou ou pou kapab konfime. Sorry si nou wè l pran ti tan, nèt nou ti jan lan. Men pa enkyete nou, videyo a p ap gen oken, m p ap koupe videyo a, m p ap fè, m ap kite videyo a trè senp jan li ye a, donk fason pou n kapab swiv byen tout sa k fèt yo. Ok, otomatikman nou fin ouvri mail yo voye pou nou an, l ap ban nou 2 opsyon. Anlè an la, nou gen opsyon pou nou konfime email la. Donk, nèt mwen yon ti jan vrèman lan, ki pèmèt ke li pa afiche pou nou wè li, li t ap parèt an jòn, menm jan nou wè li parèt la, ki di nou anile enskripsyon an. Si toutfwa nou te panse nou te fè yon erè, nou ka toujou anile tranzaksyon an. Donk, nou menm nou pral klike sou opsyon konfime. Rezon fè m ap klike la paske m gentan abitye deja, m konnen kote li ye, mwen klike la. Donk, menm si nou wè l pa afiche, li parèt an nwa, se toujou konfimasyon. Mwen klike sou li. Li pral revoye m dirèkteman ankò pou m konekte sou PetronPay, ki pral pèmèt ke mwen konfime tranzaksyon. Lè otomatikman nou fin konfime tranzaksyon an, nou pa gen anyen pou nou tann ankò, se sèlman tann tranzaksyon an li menm li reyalize. Ok? Li ka pran kèlke zè, li ka pran maksimòm tan 24 è. maksimòm tan, 24 è de tan. Donk nou oblije tann li pou l kapab make konplete. La li, nou kapab cancel li. Toutokou tan li poko janm konplete a, nou ka toujou cancel li. Men kounye a n ap tann PetronPay li menm fè tout analiz yo pou l di efektivman wi, tranzaksyon sa li posib pou l reyalize, donk n ap fè l. Donk se te sa n t ap montre nou jodi a. Jan m di nou an, nou pral fè lòt videyo touswit la pou n kab montre w kòman w kab senkwonize kont crypto market ou a ansanm avèk PetronPay de fason pa gen okenn pwoblèm ditou. Ok, nou rete la ansanm avèk ou. Tchaw tchaw.